Kòman nou ye konpatriyòt? Bondye beni nou. Pandan m nan break la, e m fè yon lòt ti videyo pou nou. M p ap bouke di nou enpòtans sa ki sa genyen lè chak Ayisyen pale. Lè chak Ayisyen e chwazi di yon bagay, eksprime sa yo santi alega de jan peyi nou ap fonksyone. Paske gen anpil nan nou ki deyò, se pa vle n pa ta vle rete lakay nou, men malerezman nou oblije, nou oblije deyò. Ebyen se menm konsènan menm konplo ki fèt yo pou Ayiti nan eta sa a, se menm Ayisyen ankò, n ap kontinye di li, se menm Ayisyen ankò ki konplote pou fè li. E maten an m t ap tande Ti Modi e ki te gen pou envite ansyen senatè Steven Benoît ki t ap pale, ki t ap reyitere pou mwen, ki t ap di, ki t ap fè nou konnen tou ankò ke tout sitiyasyon Ayiti ladan yo, tout bagay ki pase yo, se konplo menm Ayisyen. Ou konprann? M t ap tande misye ki t ap eksplike 1915, jan m t ap di nan videyo pase a, 1915, se menm senatè avèk depite ki te aksepte, ki te siyen akò pou Ameriken vin okipe Ayiti. Ou konprann? Ki fè tout deriv yo fè yo. E zanmi Sphinx, m pa konn si w t ap tande senatè a, oubyen apa de lòt bagay ki ka genyen de predominans e ameriken e sou Amerik Latin nan tou sa yo, men gen seri de desizyon ameriken pa enpoze w konsa vrèman. Sa vle di la, wi li mande w yon seri de bagay, men tou si w vle ou ka di non. Ann pran le ka de El Salvador, El Salvador, prezidan Bukele, yo ba misye anpil presyon. Yo ba misye anpil presyon, men misye reziste epi pou l fè peyi l avanse. Ou konprann? Enben se menm jan tou. Misye t ap eksplike ke an 2000, 2010, 2009, 2010 yo, kote ke menm nèg yo, senatè avèk depite yo, siyen akò pou ba Clinton menmiz sou peyi a, menmiz sou politik, menmiz sou yon seri de priz de desizyon. Ou konprann? Men kiyès ki fè li? Se pa Clinton ki nèk vin enpoze l non. Men se menm Ayisyen ankò ki aksepte, ki dakò pwopozisyon yo. Ou konprann? Yo dakò pwopozisyon yo pou enterè pèsonèl yo. Ou konprann? Misye ap di w konsa ke se yon pakèt senatè avèk depite ki te siyen, ki aksepte demagoji sa yo ki fèt la. Jiskaske nèg yo vin akouche Michel Martelly ba ou, paske Michel Martelly se menm Clinton ki te enpoze nèg yo bay Michel Martelly. Men piske nèg yo pa genyen san patriyotik la vrèman, nèg yo pa kiltive le patriotisme, ebyen nèg yo ni le patriotisme, ni le nationalisme, ebyen nèg yo aksepte yon seri de bagay, nèg yo aksepte pran yon seri de desizyon, men pou enterè pèsonèl yo, pou enterè pòch yo. Sa vle di, jan de bagay sa yo, si pa gen moun ki denonse yo, byen ke gen de bagay misye pa vle rantre ladan yo, pa vle site non yon seri de nèg ki patisipe nan yon seri de zak, ann di banditisme entre guillemets, paske yon nèg k ap fè yon seri de, pran yon seri de desizyon.